Epi gen nèg pa fasil. Pè a, gen yon. M poze pitan m ko mouri. Mwen byen, pè a. An, ou byen? Wi, pè a. E, on bagay m vin mande lan la. Kisa l ye la? On ti minit, pè a. Non, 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 m pa bay moun minit sou telefòn mwen. E ki l ye man? A, pè a, on moun ki deyò, pè a. Non, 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 mwen pa bay moun minit sou telefòn mwen. Non, pè a, manman menm ki deyò, pè a. Bon, isit. An, konbyen manman w kale? Ok, konbyen manman w men? Ah, a byen, ok, pè a, mèsi. Kòman on timoun saj ou ye, paske mwen prete w li, on timoun saj ou ye. Si w pa t on timoun saj, mwen pa t ap prete w li non. Mwen pa t ap prete w li. E timoun maledve mwen ye a wi. Oh. Kot misye fè a telefòn mwen la? An? E konsa l ye? Gen vòlè nan peyi a toujou, gen vòlè. Kòm m ale a telefòn nan, m ap demontre l defwa de konbyen bat. Ti bèt, bon ti bèt wi.